Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa a, m vin montre nou 2 update WhatsApp voye. Lè w ap voye foto bay yon moun e kòman w ka edite foto a. Pou nou fè sa, nou prale sou WhatsApp. N ap chwazi yon kontak. Ok. N ale sou galeri a. Chwazi foto a. Ok. Lè nou rive la, nou wè kote k make filters. W ap jis moute men w. Ok. Se la ou ka edite foto a. Pa egzanp, ou klike sou sa, wè, foto a nwa e blan. Klike la, cool. Ou klike sou Chrome. Nan fason ke ou vle voye foto a, sa w renmen an, ou edit li epi ou voye l ale. Sa se yon opsyon WhatsApp apèn voye. Nan menm opsyon sa a, n ap kontinye, nou p ap voye foto a paske gen lòt bagay n ap aprann. Lè ou klike sou, ok, ban m tounen back. Lè ou klike la a nan tèt sa a, la a se yon fason, si w pa vle voye tout kò foto a, ou vle pran yon pati ladan l, ok, konsa, epi ou ka voye l. Nan menm pati sa a ankò, lè w moute, lè w desann pi ba la, ou wè ti ba sa, ti kwochè sa, lè w klike sou li, l fè konsa. La a gen anpil moun ki konn fè foto, foto a parèt konsa, li pa wè kòman pou l vire foto a. Se pou sa, sa a la. Lè w klike sou li, ok, wè, li ranje foto a nòmalman. Ok, sa se update WhatsApp voye yo. Epi nan menm anlè a ankò, ou gen aksè, lè w ap voye foto a, ou ka jis fè klike sou emoji, kòm se yon bèl ti gason, ok, ou ka ok. Chwazi yon ti emoji ou met la, epi pa egzanp w ap ekri yon ti tèks, pou T a la, se tèks. Ok, nou ekri nice. Ok, nou mete l, nou pozisyone l nenpòt kote. Epi lè w ale la li menm, sa a li la pou fè desen. Desen an se a men w, pa egzanp, ou fè ti pran. Ok, ok, w ap fè yon ti tèt. Si moun nan konn fè desen, m pa konnen, se jis pou m montre nou. Ok, nan menm foto sa, gad valè bagay ok ou ka mete pou voye. Ok, nou still poko fini. Lè w ale la, ou wè ti 1 sa. Lè w ap voye yon foto ba yon moun, swiv byen pou wè, w ap gade w ap wè yon ti 1 sou kote ti flèch la. Lè w klike sou li, la konsa, wè l di w konsa foto sa a, lè w voye l ale, moun nan ap wè l yon sèl fwa. Di moman ke moun nan fin wè foto a, l p ap gen aksè wè foto a ankò. Sa vle di ou menm kisa w ap fè lè w resevwa foto a, w ap jis ouvè l epi w fè yon screenshot pou konsève foto a, se pa sa ou p ap wè foto a ankò. Sa se update WhatsApp apèn voye. M ap pral pwouve nou l. Nou wè m klike, di moman ke w klike 1 an, li vin ba w yon ti koulè vè. Ok, ou voye foto a ale. Ok, ou voye foto a bay moun nan. Ebyen, lè moun nan resevwa foto a, m pral montre nou. M pral montre nou, ok. Men lòt telefòn nan, pou m montre nou kòman moun nan ap resevwa foto a. Ok. Men foto a, wè kòman l parèt. Ok, men ni. Nou wè foto a? Lè w fè sa konsa, wè, m pa gen aksè wè foto sa ankò. Men ni. Nou wè l, mezanmi? Sa vle di, di moman ke w jwenn foto a, se fè screenshot foto a. Si w pa fè screenshot la, w p ap jwenn foto sa ankò. Men ni. Ok. Sa se ti update, ti trik ke mwen te konsève pou nou. Mwen te konsève pou nou, mwen te di fò m fè videyo sa a, li enpòtan pou m montre nou. Alò, se konsa, kounye a la, WhatsApp vini avèk ti update sa a. Sa nou wè m montre nou yo, m swete nou, si nou te renmen videyo a, nou abòne avèk chèn nan pou nou ka konnen plizyè fwa lè m ap mete videyo, pou nou ka toujou wè lè m mete videyo. M ap fè efò kounye a, m ap mete videyo chak samdi. Ok, moun ki abòne yo, y ap an mezi pou yo wè chak videyo ke m mete. Pa bliye pataje videyo yo, pa bliye e like e kite kòmantè avèk tout kesyon ke nou bezwen. A la prochèn, bye.